Mes chers amis, se Soso HT 509 ki antre lakay nou jounen jodi a pou l salye nou, pou l di nou bonjou, bonswa, sa depan de kote w ap gade videyo a. Nou gen anpil enfòmasyon nou pote pou ou jounen jodi a. Ou menm ki bezwen tande, rale ti chèz ou pou w kapab tande. Mèkredi 7 awout lan, yon jij imigrasyon pran desizyon pou kanpe tps definitivman. Sa koz dè milye dè Ayisyen pèdi opòtinite kat travay yo, yo pèdi opòtinite pou yo kapab al travay. Sa vin pèmèt Ayisyen yo nan yon pakèt pwoblèm Ozetazini aktyèlman la. Dosye tps sa gen plizyè mwa ke jij Ana Reyes li menm l ap lite, l ap goumen anpil pou Ayisyen yo menm kapab jwenn pwoteksyon anba tps la. Avèk gouvènman yo menm yo te chwazi ke pou Ayisyen yo pat benefisye tps ankò. Men mèkredi 7 out sa, desizyon an pran ke tps la li konfime ofisyèlman li kanpe. Se anba gwo kout bal k ap chante, anpil gang k ap fè aktyalite Ayiti e anpil katastwòf natirèl, sa vin koz ki fè Ayisyen yo menm yo te oblije kite Ayiti pou yo vin tonbe an Amerika pou yo ta kapab benefisye tps sa. Men tps la rive jounen jodi a, li pran fen atravè jij federal ki pran desizyon sa ki se 7 out 2026 la. Depi lè jij federal la fin pran desizyon pou kanpe tps ayisyen yo, e aprè sa ou vin wè ke DHS li menm li pran desizyon, li di ke pa gen otreman, pa gen wout pa bwa, ou oblije voye ayisyen sa yo al lakay yo. Menm kote a tou, ou wè ke kote ICE li menm li vin pran yon desizyon, li menm li kòmanse ap voye papye bay ayisyen yo, li kòmanse ap voye lèt envitasyon ba yo pou yo kapab prezante nan biwo yo. E nòmalman, depi yo pa prezante, nòmalman yo genyen yon sanksyon k ap pran kont yo. Paske nòmalman, DHS te fè konnen ke depi yon moun ap viv nan peyi a ilegal, chak jou ou gen pou peye 998 dola chak jou. Peye kòb sa chak jou. Ebyen, si yon moun ta fè 1 an nan peyi sa, nou kapab fè kalkil lan ki se 11,976 dola pou 1 an ke ou fè nan peyi a ilegal. Bon, si pa egzanp ou ta fè 2 zan. 2 zan, lè nou kontwole 2 zan, li vini 23,952 dola. Pandan 2 zan, se si w ap viv nan peyi a legalman, selon gouvènman an. Depi aprè 7 out sa, jij lan te pran desizyon pou yo kapab kanpe tps la, ebyen nou te wè ke kote ICE li menm li te kòmanse ap voye lèt bay chak grenn imigran lakay yo pou yo kapab prezante nan biwo a. Epi lè yo rive nan biwo a, yo di yo yo gen 2 chwa. Se swa ke yo depòte yo oubyen yo asepte pou yo kapab mete tps la nan pye yo. Men, nan ka sa a, yo oblije pa gen chwa, genyen ki pran desizyon pou yo ale, yo depòte tèt yo, e genyen tou lòt yo, yo menm yo pran desizyon, yo chwazi pou yo asepte mete tps la nan pye yo. Gen anpil Ayisyen ki chwazi pa asepte tps la paske yo twouve ke imilyasyon sa a twòp. Yo wè ke si yo te lakay yo, yo pa t ap resevwa jan de fòm imilyasyon sa a. Men nou menm n ap di, èske se yon bon chwa yo fè? Èske se konsyaman yo deside yo chwazi retounen Ayiti? Nou menm nou kapab di ke Ayisyen sa yo ki chwazi ale a, se kapab yo pa santi yo kapab sipòte avèk jan de imilyasyon sa. E yo pa abitye avèk sa. E non sèlman sou, n ap di ke moun sa yo ki deside ale Ayiti a, kòman e kijan Leta ayisyen li menm li prepare pou l resevwa moun sa yo ki tounen an? Èske Leta ayisyen li menm li panse avèk Ayisyen sa yo ki ale a? Se kesyon sa n ap poze tèt nou jounen jodi a. Bon, m pa konnen si gen yon moun ki ka jwenn repons la. Men, n ap poze tèt nou kesyon, èske Leta ayisyen li menm, kisa li di nan ka sa a? Ayisyen sa yo ki chwazi depòte tèt yo, ki chwazi retounen lakay yo. Gang k ap dirije, gang nan ka di Leta, men espas sa pou pa pile l. Leta pa ka mete pye l ladan l non, paske se gang k ap dirije Ayiti. Enben jounen jodi an, moun sa yo menm ki deside ke yo pran, yo ale lakay yo, se pa ale yo santi yo ta ale vre, paske yo konnen ke Ayiti pa bon vre. Ayiti pa bon. Paske tout kote, tout kwen nan kapital la sitou, se gang k ap dirije. E gen anpil pwovens yo tou, gen anpil lòt depatman yo tou, nou wè gang yo menm yo kòmanse ap fè aktyalite nan depatman sa yo. Sa vle di se la pou wè ke moun ki Ayiti yo menm y ap rele pou gang, e vwala ke ou menm ki andeyò de peyi an, e ou menm ou chwazi retounen nan peyi a. Sa vle di ke se pa yon, moun sa pa tounen volontèman. Konprann? Li oblije, pa rapò avèk jan de imilyasyon l ap pran, li oblije asepte retounen nan peyi l, paske l pa t abitye avèk jan de imilyasyon sa yo. Tout Ayisyen sa yo ki t ap travay legalman Ozetazini, ebyen, jounen jodi a, yo ba yo 2 chwa. Swa ke yo chwazi depòtasyon oubyen yo chwazi resevwa braslè a. E n ap gade pou n wè, gen anpil ki chwazi resevwa braslè a nan pye yo. E n ap gade pou n wè nan zòn ki rele Springfield, Ohio, e nan tout kominote Ohio a, moun sa yo ki te gen tps, nòmalman yo resevwa lèt envitasyon nan men ice pou yo kapab prezante nan biwo imigrasyon an pou yo kapab resevwa braslè sa a pou yo kapab mete nan pye yo. E se yon obligasyon li ye pou yo vin siyen, swa ke yo chwazi siyen depòtasyon yo, oubyen yo chwazi siyen pou yo kapab resevwa braslè a. E aprè sa tou, yo vin ba yo yon obligasyon aprè sou 30 jou pou yo kapab prezante nan biwo a ankò pou yo kapab konnen ki rès pwosesis yo genyen avèk braslè sa. Si gon desizyon k ap pran, jiskaprezan nou poko konnen, èske se retire y ap retire yo oubyen non. Daprè sitwayen sa k ap viv Ohio, li menm li jije ke se yon ak de imilyasyon totalman ki fè ke yo mete braslè sa yo nan pye Ayisyen yo. Gen plizyè rezon ki fè yo mete braslè nan pye imigran yo. Imigran sa yo, yo t ap viv nan peyi a legalman pandan plizyè ane. Yo pa chwazi mete imigran sa yo nan prizon paske yo te gen tps, men tps la vin fini. Men, pou le moman la yo anba kontwòl ice. Se ice k ap ba yo kontwòl. Atravè imigrasyon, li ba yo yon obligasyon, li mete yo sou siveyans pou kèlkelanswa kote yo fè pou yo anba kontwòl ice. E non sèlman tou, yo gen yon distans yo dwe ale. Yo pa dwe travèse state san otorizasyon ice. Kèlkanswa kote yo prale, si se nan lòt state, yo dwe mete ice okouran depi davans. E nou ka wè, kominote nou an, li vrèman, vrèman, vrèman fè yo mal nan sans sa a, paske yo santi ke yo vrèman imilye. Gen anpil nan Ayisyen sa yo ki di ke yo te vin Etazini pou yo te vin travay, pou yo te kapab pran swen fanmi yo, pou yo te kapab vin chèche yon lavi miyò, men lè yo rive isit, se bipè, se braslè ke yo mete nan pye yo, ke yo fè yo konnen ke yo pa fè zak kriminèl, yo pa fè okenn bagay ki mal, yo pa vyole lalwa, yo di ke pou ki rezon yo oblije mete braslè sa a nan pye yo. Ice li menm li mete braslè sa a nan pye yo pou l kapab kontwole yo, pou kèlkelanswa kote yo fè, pou yo kapab kontwole yo. E kòmsi yo pa bezwen mete yo nan detansyon, men yo chwazi mete yon braslè elektwonik nan pye yo pou kèlkelanswa kote yo ale pou yo kapab gen kontwòl moun sa yo, sa vle di ke yo pa bezwen mache al chache moun sa yo, men yo gentan konnen chak grenn moun men kote yo ye. Ebyen, nou wè ke nan plizyè state, nou wè ke anpil arestasyon te fèt nan semèn pase yo, anpil arestasyon, se pa sèl Ayisyen yo arete, gen anpil, anpil, anpil arestasyon ki fèt nan plizyè state, nan anpil state, gen anpil arestasyon ki fèt nan moman yo la k ap pase a la. E si sa koz anpil laperèz, anpil laperèz nan kominote ayisyen yo. Pandan ke tps la li menm li koupe a, yo mete entèdiksyon pou konpayi travay yo asepte moun sa yo travay nan konpayi yo paske yo pa gen aksè travay paske tps la koupe. Yo tyen aske si ke konpayi sa yo asepte moun sa yo ki te gen tps la, li asepte yo travay, ebyen gen gwo sanksyon k ap pran kont konpayi sa yo. E nou wè ke nan moman yo la, yo antre nan tout konpayi, yo antre nan kay, yo antre nan makèt, yo antre nan laundry, yo antre tout kote, y ap chache imigran ki ilegal pou yo kapab arete yo. Ou menm ki nan lari a la, ou menm ki te gen tps nan men w, ke ou pa genyen, ou pa genyen lòt stati, se pran prekosyon nan lari an, pridan nan lari an, gade kote w prale, pran prekosyon avan w sòti, gen kontwòl lari an pou w kapab pa viktim. E w ap wè ke yo pa fè esepsyon, non sèlman yo pran Ayisyen e yo pran tout lòt nasyon yo tou. Sa vle di, ou menm ki te gen tps, se pran anpil prekosyon nan lari an, si ke ou pral chèche e lavi pou fanmi an, ale chèche l, si w pral regle yon aktivite, ale chèche l, men apre sa, toumen rantre lakay ou. Gen anpil moun ki di konsa yo pa pran moun ki fè azil. Non. Depi ou te anba tps, ou te fè azil paske majorite moun ki fè azil, yo te genyen tps. Se sa k fè, w ap wè ke yo voye lèt bay majorite moun sa yo ki te gen tps, malgre ou te fè azil, ke ou pa t fè azil, depi ou te gen tps, yo jije ke ou pa gen rezidans, ou te gen tps, yo voye lèt envitasyon ba ou pou w kapab prezante nan biwo a. E osito ke ou prezante nan biwo a, e yo fè w konnen ke si ou vini ou pa asepte braslè a, se yon depòtasyon imedyatman. Swa ke yo ba w yon ti monnen, yon ti monnen ki evalye a 2600 dola, epi plis y ap peye tikè avyon pou ou, pou w chwazi depòte tèt ou volontèman, oubyen ke ou asepte braslè a. Sa vle di se 2 chwa sa yo genyen, pa gen lòt chwa ankò. Sa vle di ke se youn ladan yo pou w asepte. Si w pa asepte braslè a, imedyatman y ap pran w, y ap depòte w. Gen gwo desizyon ki pran la pou tout imigran ki pa pale angle epi ki pa gen rezidans, ki pa citizen, pa kapab kondi kamyon. Yo fè l yon fason pou kapab fè ameriken yo jwenn travay nan peyi an olye ke se imigran k ap travay. E se sa ke yo fè konnen. E nou wè ke gen anpil Ayisyen ki te kite peyi ke Brezil, Chili, Ajantin, Meksik, yo te kite peyi sa yo, e non sèlman tou, anpil Ayisyen sa yo menm yo te gen dokiman nan peyi sa yo, e vwala ke lè y ap travèse yo menm nan fwontyè a, ki se Rio El Grande, yo jete tout dokiman sa yo pou isit ka pa jwenn dokiman yo te genyen nan peyi kote yo t ap viv la. E anpil nadan yo, nan moman la a, parapò avèk jan sitiyasyon an ye nan peyi Etazini, e gen anpil ki regrèt, ki di ke yo vrèman regrèt dèske yo te jete dokiman yo, dèske yo pa t konsève dokiman yo, yo te kapab tounen nan peyi kote yo te ye deja. Gen gwo desizyon ki pran pou tout imigran sa yo ki t ap travay anba tps e kounya yo vin pa gen aksè travay ankò, yo vin ilegal, ebyen konpayi sa yo nòmalman yo genyen dwa e yo gen devwa pou yo kapab pran ameriken pou yo travay nan konpayi sa yo ki pou ranplase imigran. Yo fè l yon fason pou tout ameriken kapab travay nan peyi an pou se pa imigran k ap travay, si gen yon pou benefis ki pou vini, se pou li vini an favè dè ameriken. Plis pase 350 mil Ayisyen pèdi opòtinite travay yo. Plis pase 350 mil Ayisyen pèdi stati tps yo. Moun sa yo, yo vin pa gen aksè pou yo travay. E ice li menm, li pran desizyon pou l depòte moun sa yo. E n ap gade ann Ayiti, ann Ayiti, se gang k ap fè aktyalite, se yo menm ki dirije kapital la, se yo menm ki pran kontwòl kapital la, kapital la pa sou kontwòl leta, se sou kontwòl gang li ye, se yo menm k ap koupe rache. Avèk tout moun sa yo, si yo pran desizyon pou yo depòte yo tout bon vre, gen anpil nan moun sa yo ki pral pèdi lavi yo. Paske Ayiti se gang, avan w rive, avan moun nan rive lakay li, li gen dwa pa menm rive lakay li, gang gentan elimine l, gang gentan pran lavi l. Paske Ayiti, Leta pa gen kontwòl peyi a. Se gang ki gen kontwòl Ayiti nan moman n ap pale a la. Se gang k ap dirije. Tout kote w pase, ou jwenn yon pakèt nèg ame. Y ap fè kèt, y ap fè resèt nan men tout kamyonèt, tout chofè bis, tout kote yo pase. Kèlkelanswa ou te gen yon ti biznis tou piti, yo vini pou yo pran lajan nan men w. Tout kote w pase, tout kwen ke w pase Ayiti, y ap fè resèt. Nan yon peyi konsa, kòman w pral viv? Ou menm ki te gentan abitye nan yon peyi etranje. Gen anpil ladan yo se Brezil, se Chili yo soti. E yo vini Amerika yo fè yon pakèt ane. Kòman yo pral viv sitiyasyon sa a an Ayiti? Kòman yo pral viv li? Tout kote w pase se gang k ap dirije. Chak kote w pase se ou wè ou jwenn yon gwoup ame, yon gwoup nèg ame, byen ame ankò. Kisa yo ye? Yo pa lapolis. Yo pa nèg k ap bay leta sèvis. Se nèg gang ki ame yo ye. Ebyen nan ka sa, kòman ou menm ou pral santi ke w ap, kòman ou pral viv? Ou menm ki dezabitye avèk bagay konsa. Ou gen dè e dè zane ou kite yon peyi konsa. Epi, pa rapò avèk jan ou te kite l e pa rapò avèk kounya, se de bagay diferan. Kounya li vin 4 fwa pi mal. Ayisyen ki nan Ohio, pandan tps la li menm li pran fen an, yo menm y ap chache yon mwayen pou yo kapab kouri dèyè laperèz, kouri dèyè tristès. E nan moman yo genyen obligasyon pou yo kapab pran swen tèt yo, pou yo peye bil yo, e nan moman ke yo pa ap travay. Sa vle di sitiyasyon an vin vrèman konplike pa rapò avèk jan de ka tps sa. E w ap wè ke pa rapò avèk lè yo fin depòte mesye dam sa yo, e lè yo rive Ayiti, kisa yo pral fè menm? Mwen ta renmen konnen kisa yo pral fè. Mes chers amis, se Soso HT 509 ki antre lakay nou jounen jodi a pou l salye nou, pou l di nou bonjou, bonswa, sa depan de kote w ap gade videyo a. Nou gen anpil enfòmasyon nou pote pou ou jounen jodi a. Ou menm ki bezwen tande, rale ti chèz ou pou w kapab tande. Mèkredi 7 awout lan, yon jij imigrasyon pran desizyon pou kanpe tps definitivman. Sa koz dè milye dè Ayisyen pèdi opòtinite kat travay yo, yo pèdi opòtinite pou yo kapab al travay. Sa vin pèmèt Ayisyen yo nan yon pakèt pwoblèm Ozetazini aktyèlman la. Dosye tps sa gen plizyè mwa ke jij Ana Reyes li menm l ap lite, l ap goumen anpil pou Ayisyen yo menm kapab jwenn pwoteksyon anba tps la. Avèk gouvènman yo menm yo te chwazi ke pou Ayisyen yo pa t benefisye tps ankò. Men, mèkredi 7 out sa, desizyon an pran ke tps la li konfime ofisyèlman li kanpe. Se anba gwo kout bal k ap chante, anpil gang k ap fè aktyalite Ayiti e anpil katastwòf natirèl, sa vin koz ki fè Ayisyen yo menm yo te oblije kite Ayiti pou yo vin tonbe an Amerika pou yo ta kapab benefisye tps sa. Men tps la rive jounen jodi a, li pran fen atravè jij federal ki pran desizyon sa ki se 7 out 2026 la. Depi lè jij federal la fin pran desizyon pou kanpe tps ayisyen yo, e aprè sa ou vin wè ke DHS li menm li pran desizyon, li di ke pa gen otreman, pa gen wout pa bwa, ou oblije voye ayisyen sa yo al lakay yo. Menm kote a tou, ou wè ke kote ICE li menm li vin pran yon desizyon, li menm li kòmanse ap voye papye bay ayisyen yo, li kòmanse ap voye lèt envitasyon ba yo pou yo kapab prezante nan biwo yo. E nòmalman, depi yo pa prezante, nòmalman yo genyen yon sanksyon k ap pran kont yo. Paske nòmalman DHS te fè konnen ke depi yon moun ap viv nan peyi a ilegal, chak jou ou gen pou peye 998 dola chak jou. Peye kòb sa chak jou. Ebyen, si yon moun ta fè 1 an nan peyi sa, nou kapab fè kalkil lan ki se 11 976 dola pou 1 an ke ou fè nan peyi a ilegal. Bon, si pa egzanp ou ta fè 2 zan. 2 zan, lè nou kontwole 2 zan, li vini 23 952 dola pandan 2 zan, se si w ap viv nan peyi a legalman, selon gouvènman an. Depi aprè 7 out sa a, jij lan te pran desizyon pou yo kapab kanpe TPS la, ebyen nou te wè ke kote ICE li menm li te kòmanse ap voye lèt bay chak grenn imigran lakay yo pou yo kapab prezante nan biwo a. Epi lè yo rive nan biwo a, yo di yo yo gen 2 chwa. Se swa ke yo depòte yo oubyen yo asepte pou yo kapab mete GPS la nan pye yo. Men, nan ka sa a, yo oblije pa gen chwa, genyen ki pran desizyon pou yo ale, yo depòte tèt yo, e genyen tou lòt yo, yo menm yo pran desizyon, yo chwazi pou yo asepte mete GPS la nan pye yo. Gen anpil Ayisyen ki chwazi pa asepte GPS la paske yo twouve ke imilyasyon sa a twòp. Yo wè ke si yo te lakay yo, yo pa t ap resevwa jan de fòm imilyasyon sa a. Men nou menm n ap di, èske se yon bon chwa yo fè? Èske se konsyaman yo deside yo chwazi retounen Ayiti? Nou menm nou kapab di ke Ayisyen sa yo ki chwazi ale a, se kapab yo pa santi yo kapab sipòte avèk jan de imilyasyon sa. E yo pa abitye avèk sa. E non sèlman sou, n ap di ke moun sa yo ki deside ale Ayiti a, kòman e kijan Leta ayisyen li menm li prepare pou l resevwa moun sa yo ki tounen an? Èske Leta ayisyen li menm li panse avèk Ayisyen sa yo ki ale a? Se kesyon sa n ap poze tèt nou jounen jodi a. Bon, m pa konnen si gen yon moun ki ka jwenn repons la. Men, n ap poze tèt nou kesyon, èske Leta ayisyen li menm, kisa li di nan ka sa a? Ayisyen sa yo ki chwazi depòte tèt yo, ki chwazi retounen lakay yo. Gang k ap dirije, gang nan ka di Leta, men espas sa pou pa pile l. Leta pa ka mete pye l ladan l non, paske se gang k ap dirije Ayiti. Enben jounen jodi an, moun sa yo menm ki deside ke yo pran, yo ale lakay yo, se pa ale yo santi yo ta ale vre, paske yo konnen ke Ayiti pa bon vre. Ayiti pa bon, paske tout kote, tout kwen nan kapital la sitou, se gang k ap dirije. E gen anpil pwovens yo tou, gen anpil lòt depatman yo tou, nou wè gang yo menm yo kòmanse ap fè aktyalite nan depatman sa yo. Sa vle di se la pou wè ke moun ki Ayiti yo menm y ap rele pou gang, e vwala ke ou menm ki andeyò de peyi an, e ou menm ou chwazi retounen nan peyi a. Sa vle di ke se pa yon, moun sa pa tounen volontèman. Konprann? Li oblije, pa rapò avèk jan de imilyasyon l ap pran, li oblije asepte retounen nan peyi l, paske l pa t abitye avèk jan de imilyasyon sa yo. Tout Ayisyen sa yo ki t ap travay legalman Ozetazini, ebyen, jounen jodi a, yo ba yo 2 chwa. Swa ke yo chwazi depòtasyon oubyen yo chwazi resevwa braslè a. E n ap gade pou n wè, gen anpil ki chwazi resevwa braslè a nan pye yo. E n ap gade pou n wè nan zòn ki rele Springfield, Ohio, e nan tout kominote Ohio a, moun sa yo ki te gen TPS, nòmalman yo resevwa lèt envitasyon nan men ice pou yo kapab prezante nan biwo imigrasyon an pou yo kapab resevwa braslè sa a pou yo kapab mete nan pye yo. E se yon obligasyon li ye pou yo vin siyen, swa ke yo chwazi siyen depòtasyon yo, oubyen yo chwazi siyen pou yo kapab resevwa braslè a. E aprè sa tou, yo vin ba yo yon obligasyon aprè sou 30 jou pou yo kapab prezante nan biwo a ankò pou yo kapab konnen ki rès pwosesis yo genyen avèk braslè sa. Si gon desizyon k ap pran, jiskaprezan nou poko konnen, èske se retire y ap retire yo oubyen non. Daprè sitwayen sa k ap viv Ohio, li menm li jije ke se yon ak de imilyasyon totalman ki fè ke yo mete braslè sa yo nan pye Ayisyen yo. Gen plizyè rezon ki fè yo mete braslè nan pye imigran yo. Imigran sa yo, yo t ap viv nan peyi a legalman pandan plizyè ane. Yo pa chwazi mete imigran sa yo nan prizon paske yo te gen tps, men tps la vin fini. Men, pou le moman la, yo anba kontwòl ICE. Se ICE k ap ba yo kontwòl. Atravè imigrasyon, li ba yo yon obligasyon, li mete yo sou siveyans pou kèlkelanswa kote yo fè pou yo anba kontwòl ICE. E non sèlman tou, yo gen yon distans yo dwe ale. Yo pa dwe travèse state san otorizasyon ICE. Kèlkanswa kote yo prale, si se nan lòt state, yo dwe mete ICE okouran depi davans. E nou ka wè, kominote nou an, li vrèman, vrèman, vrèman fè yo mal nan sans sa a, paske yo santi ke yo vrèman imilye. Gen anpil nan Ayisyen sa yo ki di ke yo te vin Etazini pou yo te vin travay, pou yo te kapab pran swen fanmi yo, pou yo te kapab vin chèche yon lavi miyò, men lè yo rive isit, se bipè, se braslè ke yo mete nan pye yo, ke yo fè yo konnen ke yo pa fè zak kriminèl, yo pa fè okenn bagay ki mal, yo pa vyole lalwa, yo di ke pou ki rezon yo oblije mete braslè sa a nan pye yo. ICE li menm li mete braslè sa a nan pye yo pou l kapab kontwole yo, pou kèlkelanswa kote yo fè, pou yo kapab kontwole yo. E kòmsi yo pa bezwen mete yo nan detansyon, men yo chwazi mete yon braslè elektwonik nan pye yo pou kèlkelanswa kote yo ale pou yo kapab gen kontwòl moun sa yo, sa vle di ke yo pa bezwen mache al chache moun sa yo, men yo gentan konnen chak grenn moun men kote yo ye. Ebyen, nou wè ke nan plizyè state, nou wè ke anpil arestasyon te fèt nan semèn pase yo, anpil arestasyon, se pa sèl Ayisyen yo arete, gen anpil, anpil, anpil arestasyon ki fèt nan plizyè state, nan anpil state, gen anpil arestasyon ki fèt nan moman yo la k ap pase a la. E si sa koz anpil laperèz, anpil laperèz nan kominote ayisyen yo. Pandan ke tps la li menm li koupe a, yo mete entèdiksyon pou konpayi travay yo asepte moun sa yo travay nan konpayi yo paske yo pa gen aksè travay paske tps la koupe. Yo tyen aske si ke konpayi sa yo asepte moun sa yo ki te gen tps la, li asepte yo travay, ebyen gen gwo sanksyon k ap pran kont konpayi sa yo. E nou wè ke nan moman yo la, yo antre nan tout konpayi, yo antre nan kay, yo antre nan makèt, yo antre nan laundry, yo antre tout kote y ap chache imigran ki ilegal pou yo kapab arete yo. Ou menm ki nan lari a la, ou menm ki te gen tps nan men w, ke ou pa genyen, ou pa genyen lòt estati, se pran prekosyon nan lari an, pridan nan lari an, gade kote w prale, pran prekosyon avan w sòti, gen kontwòl lari an pou w kapab pa viktim. E w ap wè ke yo pa fè esepsyon, non sèlman yo pran Ayisyen e yo pran tout lòt nasyon yo tou. Sa vle di, ou menm ki te gen tps, se pran anpil prekosyon nan lari an, si ke ou pral chèche lavi pou fanmi an, ale chèche l, si w pral regle yon aktivite, ale chèche l, men aprè sa, toumen rantre lakay ou. Gen anpil moun ki di konsa yo pa pran moun ki fè azil. Non. Depi ou te anba tps, ou te fè azil, paske majorite moun ki fè azil, yo te genyen tps. Se sa k fè, w ap wè ke yo voye lèt bay majorite moun sa yo ki te gen tps, malgre ou te fè azil, ke ou pa t fè azil, depi ou te gen tps, yo jije ke ou pa gen rezidans, ou te gen tps, yo voye lèt envitasyon ba ou pou w kapab prezante nan biwo a. E osito ke ou prezante nan biwo a, e yo fè w konnen ke si ou vini ou pa asepte braslè a, se yon depòtasyon imedyatman. Swa ke yo ba w yon ti monnen, yon ti monnen ki evalye a 2600 dola, epi plis y ap peye tikè avyon pou ou, pou w chwazi depòte tèt ou volontèman, oubyen ke ou asepte braslè a. Sa vle di se de chwa sa yo ou genyen, pa gen lòt chwa ankò. Sa vle di ke se youn ladan yo pou w asepte. Si w pa asepte braslè a, imedyatman y ap pran w, y ap depòte w. Gen gwo desizyon ki pran la pou tout imigran ki pa pale angle epi ki pa gen rezidans, ki pa citizen, pa kapab kondi kamyon. Yo fè l yon fason pou kapab fè ameriken yo jwenn travay nan peyi an, olye ke se imigran k ap travay. E se sa ke yo fè konnen. E nou wè ke gen anpil Ayisyen ki te kite peyi ke Brezil, Chili, Ajantin, Meksik, yo te kite peyi sa yo, e non sèlman tou, anpil Ayisyen sa yo menm yo te gen dokiman nan peyi sa yo, e vwala ke lè y ap travèse yo menm nan fwontyè a, ki se Rio El Grande, yo jete tout dokiman sa yo pou isit ka pa jwenn dokiman yo te genyen nan peyi kote yo t ap viv la. E anpil nadan yo, nan moman la a, parapò avèk jan sitiyasyon an ye nan peyi Etazini, e gen anpil ki regrèt, ki di ke yo vrèman regrèt dèske yo te jete dokiman yo, dèske yo pa t konsève dokiman yo, yo te kapab tounen nan peyi kote yo te ye deja. Gen gwo desizyon ki pran pou tout imigran sa yo ki t ap travay anba tps e kounya yo vin pa gen aksè travay ankò, yo vin ilegal, ebyen konpayi sa yo nòmalman yo genyen dwa e yo gen devwa pou yo kapab pran ameriken pou yo travay nan konpayi sa yo ki pou ranplase imigran. Yo fè l yon fason pou tout ameriken kapab travay nan peyi an pou se pa imigran k ap travay, si gen yon pou benefis ki pou vini, se pou li vini an favè dè ameriken. Plis pase 350 mil Ayisyen pèdi opòtinite travay yo. Plis pase 350 mil Ayisyen pèdi stati tps yo. Moun sa yo, yo vin pa gen aksè pou yo travay. E ice li menm, li pran desizyon pou l depòte moun sa yo. E n ap gade ann Ayiti, ann Ayiti, se gang k ap fè aktyalite, se yo menm ki dirije kapital la, se yo menm ki pran kontwòl kapital la, kapital la pa sou kontwòl Leta, se sou kontwòl gang li ye, se yo menm k ap koupe rache. Avèk tout moun sa yo, si yo pran desizyon pou yo depòte yo tout bon vre, gen anpil nan moun sa yo ki pral pèdi lavi yo. Paske Ayiti se gang, avan moun nan rive lakay li, li gen dwa pa menm rive lakay li, gang gentan elimine l, gang gentan pran lavi l. Paske Ayiti, leta pa gen kontwòl peyi a. Se gang ki gen kontwòl Ayiti nan moman n ap pale a la. Se gang k ap dirije. Tout kote w pase, ou jwenn yon pakèt nèg ame. Y ap fè kèt, y ap fè resèt nan men tout kamyonèt, tout chofè bis. Tout kote yo pase, kèlkelanswa ou te gen yon ti biznis tou piti, yo vini pou yo pran lajan nan men w. Tout kote w pase, tout kwen ke w pase Ayiti, y ap fè resèt. Nan yon peyi konsa, kòman w pral viv? Ou menm ki te gentan abitye nan yon peyi etranje. Gen anpil ladan yo se Brezil, se Chili yo soti. E yo vini Amerika yo fè yon pakèt ane. Kòman yo pral viv sitiyasyon sa a an Ayiti? Kòman yo pral viv li? Tout kote w pase se gang k ap dirije. Chak kote w pase se ou wè ou jwenn yon gwoup ame, yon gwoup nèg ame, byen ame ankò. Kisa yo ye? Yo pa lapolis. Yo pa nèg k ap bay leta sèvis. Se nèg gang ki ame yo ye. Ebyen nan ka sa, kòman ou menm ou pral santi ke w ap, kòman ou pral viv? Ou menm ki dezabitye avèk bagay konsa. Ou gen dè e dè zane ou kite yon peyi konsa. Epi, parapò avèk jan ou te kite l e parapò avèk kounya, se de bagay diferan. Kounya li vin 4 fwa pi mal. Ayisyen ki nan Ohio, pandan tps la li menm li pran fen an, yo menm y ap chache yon mwayen pou yo kapab kouri dèyè laperèz, kouri dèyè tristès. E nan moman yo genyen obligasyon pou yo kapab pran swen tèt yo, pou yo peye bil yo, e nan moman ke yo pa ap travay. Sa vle di sitiyasyon an vin vrèman konplike, pa rapò avèk jan de ka TPS sa. E w ap wè ke pa rapò avèk lè yo fin depòte mesyedam sa yo, e lè yo rive Ayiti, kisa yo pral fè menm? Mwen ta renmen konnen kisa yo pral fè. Mes chers amis, se Soso HT 509 ki antre lakay nou jounen jodi a pou l salye nou, pou l di nou bonjou, bonswa, sa depan de kote w ap gade videyo a. Nou gen anpil enfòmasyon nou pote pou ou jounen jodi a. Ou menm ki bezwen tande, rale ti chèz ou pou w kapab tande. Mèkredi 7 awout lan, yon jij imigrasyon pran desizyon pou kanpe tps definitivman. Sa koz dè milye dè Ayisyen pèdi opòtinite kat travay yo, yo pèdi opòtinite pou yo kapab al travay. Sa vin pèmèt Ayisyen yo nan yon pakèt pwoblèm Ozetazini aktyèlman la. Dosye tps sa gen plizyè mwa ke jij Ana Reyes li menm l ap lite, l ap goumen anpil pou Ayisyen yo menm kapab jwenn pwoteksyon anba tps la. Avèk gouvènman yo menm yo te chwazi ke pou Ayisyen yo pa t benefisye tps ankò. Men mèkredi 7 out sa, desizyon an pran ke tps la li konfime ofisyèlman li kanpe. Se anba gwo kout bal k ap chante, anpil gang k ap fè aktyalite Ayiti e anpil katastwòf natirèl, sa vin koz ki fè Ayisyen yo menm yo te oblije kite Ayiti pou yo vin tonbe an Amerika pou yo ta kapab benefisye tps sa. Men tps la rive jounen jodi a, li pran fen atravè jij federal ki pran desizyon sa ki se 7 out 2026 la. Depi lè jij federal la fin pran desizyon pou kanpe tps ayisyen yo, e aprè sa ou vin wè ke DHS li menm li pran desizyon, li di ke pa gen otreman, pa gen wout pa bwa, ou oblije voye ayisyen sa yo al lakay yo. Menm kote a tou, ou wè ke kote ICE li menm li vin pran yon desizyon, li menm li kòmanse ap voye papye bay ayisyen yo, li kòmanse ap voye lèt envitasyon ba yo pou yo kapab prezante nan biwo yo. E nòmalman, depi yo pa prezante, nòmalman yo genyen yon sanksyon k ap pran kont yo. Paske nòmalman, DHS te fè konnen ke depi yon moun ap viv nan peyi a ilegal, chak jou ou gen pou peye 998 dola chak jou. Peye kòb sa chak jou. Ebyen, si yon moun ta fè 1 an nan peyi sa, nou kapab fè kalkil lan ki se 11,976 dola pou 1 an ke ou fè nan peyi a ilegal. Bon, si pa egzanp ou ta fè 2 zan. 2 zan, lè nou kontwole 2 zan, li vini 23,952 dola pandan 2 zan, se si w ap viv nan peyi a legalman, selon gouvènman an. Depi aprè 7 out sa, jij lan te pran desizyon pou yo kapab kanpe tps la, ebyen nou te wè ke kote ICE li menm li te kòmanse ap voye lèt bay chak grenn imigran lakay yo pou yo kapab prezante nan biwo a. Epi lè yo rive nan biwo a, yo di yo yo gen 2 chwa. Se swa ke yo depòte yo oubyen yo asepte pou yo kapab mete GPS la nan pye yo. Men, nan ka sa a, yo oblije pa gen chwa, genyen ki pran desizyon pou yo ale, yo depòte tèt yo, e genyen tou lòt yo, yo menm yo pran desizyon, yo chwazi pou yo asepte mete GPS la nan pye yo. Gen anpil Ayisyen ki chwazi pa asepte GPS la paske yo twouve ke imilyasyon sa a twòp. Yo wè ke si yo te lakay yo, yo pa t ap resevwa jan de fòm imilyasyon sa a. Men nou menm n ap di, èske se yon bon chwa yo fè? Èske se konsyaman yo deside yo chwazi retounen Ayiti? Nou menm nou kapab di ke Ayisyen sa yo ki chwazi ale a, se kapab yo pa santi yo kapab sipòte avèk jan de imilyasyon sa. E yo pa abitye avèk sa. E non sèlman sou, n ap di ke moun sa yo ki deside ale Ayiti a, kòman e kijan Leta ayisyen li menm li prepare pou l resevwa moun sa yo ki tounen an? Èske Leta ayisyen li menm li panse avèk Ayisyen sa yo ki ale a? Se kesyon sa n ap poze tèt nou jounen jodi a. Bon, m pa konnen si gen yon moun ki ka jwenn repons la. Men, n ap poze tèt nou kesyon, èske Leta ayisyen li menm, kisa li di nan ka sa a? Ayisyen sa yo ki chwazi depòte tèt yo, ki chwazi retounen lakay yo. Gang k ap dirije, gang nan ka di Leta men espas sa pou pa pile l. Leta pa ka mete pye l ladan l non, paske se gang k ap dirije Ayiti. Enben, jounen jodi a, moun sa yo menm ki deside ke yo pran, yo ale lakay yo, se pa ale yo santi yo ta ale vre, paske yo konnen ke Ayiti pa bon vre. Ayiti pa bon, paske tout kote, tout kwen nan kapital la sitou, se gang k ap dirije. E gen anpil pwovens yo tou, gen anpil lòt depatman yo tou, nou wè gang yo menm yo kòmanse ap fè aktyalite nan depatman sa yo. Sa vle di se la pou wè ke moun ki Ayiti yo menm y ap rele pou gang, e vwala ke ou menm ki andeyò de peyi an, e ou menm ou chwazi retounen nan peyi a. Sa vle di ke se pa yon, moun sa pa tounen volontèman. Konprann? Li oblije, pa rapò avèk jan de imilyasyon l ap pran, li oblije asepte retounen nan peyi l, paske l pa t abitye avèk jan de imilyasyon sa yo. Tout Ayisyen sa yo ki t ap travay legalman Ozetazini, ebyen, jounen jodi a, yo ba yo 2 chwa. Swa ke yo chwazi depòtasyon oubyen yo chwazi resevwa braslè a. E n ap gade pou n wè, gen anpil ki chwazi resevwa braslè a nan pye yo. E n ap gade pou n wè nan zòn ki rele Springfield, Ohio, e nan tout kominote Ohio a, moun sa yo ki te gen tps, nòmalman yo resevwa lèt envitasyon nan men ice pou yo kapab prezante nan biwo imigrasyon an pou yo kapab resevwa braslè sa a pou yo kapab mete nan pye yo. E se yon obligasyon li ye pou yo vin siyen, swa ke yo chwazi siyen depòtasyon yo, oubyen yo chwazi siyen pou yo kapab resevwa braslè a. E aprè sa tou, yo vin ba yo yon obligasyon aprè sou 30 jou pou yo kapab prezante nan biwo a ankò pou yo kapab konnen ki rès pwosesis yo genyen avèk braslè sa. Si gon desizyon k ap pran, jiskaprezan nou poko konnen, èske se retire y ap retire yo oubyen non. Daprè sitwayen sa k ap viv Ohio, li menm li jije ke se yon ak de imilyasyon totalman ki fè ke yo mete braslè sa yo nan pye Ayisyen yo. Gen plizyè rezon ki fè yo mete braslè nan pye imigran yo. Imigran sa yo, yo t ap viv nan peyi a legalman pandan plizyè ane. Yo pa chwazi mete imigran sa yo nan prizon paske yo te gen tps, men tps la vin fini. Men, pou le moman la yo anba kontwòl ice. Se ice k ap ba yo kontwòl. Atravè imigrasyon, li ba yo yon obligasyon, li mete yo sou siveyans pou kèlkelanswa kote yo fè pou yo anba kontwòl ice. E non sèlman tou, yo gen yon distans yo dwe ale. Yo pa dwe travèse state san otorizasyon ice. Kèlkanswa kote yo prale, si se nan lòt state, yo dwe mete ice okouran depi davans. E nou ka wè, kominote nou an, li vrèman, vrèman, vrèman fè yo mal nan sans sa a, paske yo santi ke yo vrèman imilye. Gen anpil nan Ayisyen sa yo ki di ke yo te vin Etazini pou yo te vin travay, pou yo te kapab pran swen fanmi yo, pou yo te kapab vin chèche yon lavi miyò, men lè yo rive isit, se bipè, se braslè ke yo mete nan pye yo, ke yo fè yo konnen ke yo pa fè zak kriminèl, yo pa fè okenn bagay ki mal, yo pa vyole lalwa, yo di ke pou ki rezon yo oblije mete braslè sa a nan pye yo. Ice li menm li mete braslè sa a nan pye yo pou l kapab kontwole yo, pou kèlkelanswa kote yo fè, pou yo kapab kontwole yo. E kòmsi yo pa bezwen mete yo nan detansyon, men yo chwazi mete yon braslè elektwonik nan pye yo pou kèlkelanswa kote yo ale pou yo kapab gen kontwòl moun sa yo, sa vle di ke yo p ap bezwen mache al chache moun sa yo, men yo gentan konnen chak grenn moun men kote yo ye. Ebyen, nou wè ke nan plizyè state, nou wè ke anpil arestasyon te fèt nan semèn pase yo, anpil arestasyon, se pa sèl Ayisyen yo arete, gen anpil, anpil, anpil arestasyon ki fèt nan plizyè state, nan anpil state, gen anpil arestasyon ki fèt nan moman yo la k ap pase a la. E si sa koz anpil laperèz, anpil laperèz nan kominote ayisyen yo. Pandan ke tps la li menm li koupe a, yo mete entèdiksyon pou konpayi travay yo asepte moun sa yo travay nan konpayi yo paske yo pa gen aksè travay paske TPS la koupe. Yo tyen aske si ke konpayi sa yo asepte moun sa yo ki te gen TPS la, li asepte yo travay, ebyen gen gwo sanksyon k ap pran kont konpayi sa yo. E nou wè ke nan moman yo la, yo antre nan tout konpayi, yo antre nan kay, yo antre nan makèt, yo antre nan laundry, yo antre tout kote, y ap chache imigran ki ilegal pou yo kapab arete yo. Ou menm ki nan lari a la, ou menm ki te gen TPS nan men w, ke ou pa genyen lòt estati, se pran prekosyon nan lari an, pridan nan lari an, gade kote w prale, pran prekosyon avan w sòti, gen kontwòl lari an pou w kapab pa viktim. E w ap wè ke yo pa fè esepsyon, non sèlman yo pran Ayisyen e yo pran tout lòt nasyon yo tou. Sa vle di, ou menm ki te gen TPS, se pran anpil prekosyon nan lari an, si ke ou pral chèche lavi pou fanmi an, ale chèche l, si w pral regle yon aktivite, ale chèche l, men apre sa, tounen rantre lakay ou. Gen anpil moun ki di konsa yo pa pran moun ki fè azil. Non. Depi ou te anba TPS, ou te fè azil, paske majorite moun ki fè azil, yo te genyen TPS. Se sa k fè, w ap wè ke yo voye lèt bay majorite moun sa yo ki te gen TPS, malgre ou te fè azil, ke ou pa t fè azil, depi ou te gen TPS, yo jije ke ou pa gen rezidans, ou te gen TPS, yo voye lèt envitasyon ba ou pou w kapab prezante nan biwo a. E osito ke ou prezante nan biwo a, e yo fè w konnen ke si ou vini ou pa asepte braslè a, se yon depòtasyon imedyatman. Swa ke yo ba w yon ti monnen, yon ti monnen ki evalye a 2600 dola, epi plis y ap peye tikè avyon pou ou, pou w chwazi depòte tèt ou volontèman, oubyen ke ou asepte braslè a. Sa vle di se de chwa sa yo ou genyen, pa gen lòt chwa ankò. Sa vle di ke se youn ladan yo pou w asepte. Si w pa asepte braslè a, imedyatman y ap pran w, y ap depòte w. Gen gwo desizyon ki pran la pou tout imigran ki pa pale angle epi ki pa gen rezidans, ki pa citizen, pa kapab kondi kamyon. Yo fè l yon fason pou kapab fè ameriken yo jwenn travay nan peyi an olye ke se imigran k ap travay. E se sa ke yo fè konnen. E nou wè ke gen anpil ayisyen ki te kite peyi ke Brezil, Chili, Ajantin, Meksik, yo te kite peyi sa yo, e non sèlman tou, anpil ayisyen sa yo menm yo te gen dokiman nan peyi sa yo, e vwala ke lè y ap travèse yo menm nan fwontyè a, ki se Rio El Grande, yo jete tout dokiman sa yo pou isit ka pa jwenn dokiman yo te genyen nan peyi kote yo t ap viv la. E anpil nadan yo, nan moman la a, parapò avèk jan sitiyasyon an ye nan peyi Etazini, e gen anpil ki regrèt, ki di ke yo vrèman regrèt dèske yo te jete dokiman yo, dèske yo pa t konsève dokiman yo, yo te kapab tounen nan peyi kote yo te ye deja. Gen gwo desizyon ki pran pou tout imigran sa yo ki t ap travay anba TPS e kounya yo vin pa gen aksè travay ankò, yo vin ilegal, ebyen konpayi sa yo nòmalman yo genyen dwa e yo gen devwa pou yo kapab pran ameriken pou yo travay nan konpayi sa yo ki pou ranplase imigran. Yo fè l yon fason pou tout ameriken kapab travay nan peyi an pou se pa imigran k ap travay, si gen yon pou benefis ki pou vini, se pou li vini an favè dè ameriken. Plis pase 350 mil Ayisyen pèdi opòtinite travay yo. Plis pase 350 mil Ayisyen pèdi stati TPS yo. Moun sa yo, yo vin pa gen aksè pou yo travay. E ice li menm, li pran desizyon pou l depòte moun sa yo. E n ap gade ann Ayiti, ann Ayiti, se gang k ap fè aktyalite, se yo menm ki dirije kapital la, se yo menm ki pran kontwòl kapital la, kapital la pa sou kontwòl Leta, se sou kontwòl gang li ye, se yo menm k ap koupe rache. Avèk tout moun sa yo, si yo pran desizyon pou yo depòte yo tout bon vre, Gen anpil nan moun sa yo ki pral pèdi lavi yo. Paske Ayiti se gang, avan w rive, avan moun nan rive lakay li, li gen dwa pa menm rive lakay li, gang gentan elimine l. Gang gentan pran lavi l. Paske Ayiti, leta pa gen kontwòl peyi a. Se gang ki gen kontwòl Ayiti nan moman n ap pale a la. Se gang k ap dirije. Tout kote w pase, ou jwenn yon pakèt, yon pakèt nèg ame. Y ap fè kèt, y ap fè resèt nan men tout kamyonèt, tout chofè bis, tout kote yo pase. Kèlkelanswa ou te gen yon ti biznis tou piti, yo vini pou yo fè, pou yo fè, pou yo pran lajan nan men w. Tout kote w pase, tout kwen ke w pase Ayiti, y ap fè resèt. Nan yon peyi konsa, kòman w pral viv? Ou menm ki te gentan abitye nan yon peyi etranje. Gen anpil ladan yo se Brezil, se Chili yo soti. E yo vini Amerika yo fè yon pakèt ane. Kòman yo pral viv sitiyasyon sa a an Ayiti? Kòman yo pral viv li? Tout kote w pase se gang k ap dirije. Chak kote w pase se ou wè ou jwenn yon gwoup, yon gwoup ame, yon gwoup nèg ame, byen ame ankò. Kisa yo ye? Yo pa lapolis. Yo pa, yo pa nèg k ap bay leta sèvis. Se nèg, se nèg, se nèg gang ki ame yo ye. Ebyen nan ka sa, kòman ou menm ou pral santi ke w ap, kòman ou pral viv? Ou menm ki dezabitye avèk bagay konsa. Ou gen dè e dè zane ou kite yon peyi konsa. Epi, parapò avèk jan ou te kite l e parapò avèk kounya, se de bagay diferan. Kounya li vin 4 fwa pi mal. Ayisyen ki nan Ohio, pandan tps la li menm li pran fen an, yo menm y ap chache yon mwayen pou yo kapab kouri dèyè laperèz, kouri dèyè tristès. E nan moman yo genyen obligasyon pou yo kapab pran swen tèt yo, pou yo peye bil yo, e nan moman ke yo pa ap travay. Sa vle di sitiyasyon an vin vrèman konplike pa rapò avèk jan de ka tps sa. E w ap wè ke pa rapò avèk lè yo fin depòte mesye dam sa yo, e lè yo rive Ayiti kisa yo pral fè menm? Mwen ta renmen konnen kisa yo pral fè. Mes chers amis, se Soso HT 509 ki antre lakay nou jounen jodi a pou l salye nou, pou l di nou bonjou, bonswa, sa a depan de kote w ap gade videyo a. Nou gen anpil enfòmasyon nou pote pou ou jounen jodi a. Ou menm ki bezwen tande, rale ti chèz ou pou w kapab tande. Mèkredi 7 awout lan, yon jij imigrasyon pran desizyon pou kanpe tps definitivman. Sa koz dè milye dè Ayisyen pèdi opòtinite kat travay yo, yo pèdi opòtinite pou yo kapab al travay. Sa vin pèmèt Ayisyen yo nan yon pakèt pwoblèm Ozetazini aktyèlman la. Dosye tps sa gen plizyè mwa ke jij Ana Reyes li menm l ap lite, l ap goumen anpil pou Ayisyen yo menm kapab jwenn pwoteksyon anba tps la. Avèk gouvènman yo menm yo te chwazi ke pou Ayisyen yo pa t benefisye tps ankò. Men, mèkredi 7 out sa, desizyon an pran ke tps la li konfime ofisyèlman li kanpe. Se anba gwo kout bal k ap chante, anpil gang k ap fè aktyalite Ayiti e anpil katastwòf natirèl, sa vin koz ki fè Ayisyen yo menm yo te oblije kite Ayiti pou yo vin tonbe an Amerika pou yo ta kapab benefisye tps sa. Men tps la rive jounen jodi a, li pran fen atravè jij federal ki pran desizyon sa ki se 7 out 2026 la. Depi lè jij federal la fin pran desizyon pou kanpe tps ayisyen yo, e aprè sa ou vin wè ke DHS li menm li pran desizyon, li di ke pa gen otreman, pa gen wout pa bwa, ou oblije voye ayisyen sa yo al lakay yo. Menm kote a tou, ou wè ke kote ice li menm li vin pran yon desizyon, li menm li kòmanse ap voye papye bay ayisyen yo, li kòmanse ap voye lèt envitasyon ba yo pou yo kapab prezante nan biwo yo. E nòmalman, depi yo pa prezante, nòmalman yo genyen yon sanksyon k ap pran kont yo. Paske nòmalman DHS te fè konnen ke depi yon moun ap viv nan peyi a ilegal, chak jou ou gen pou peye 998 dola chak jou. Peye kòb sa chak jou. Ebyen, si yon moun ta fè 1 an nan peyi sa, nou kapab fè kalkil lan ki se 11 976 dola pou 1 an ke ou fè nan peyi a ilegal. Bon, si pa egzanp ou ta fè 2 zan. 2 zan, lè nou kontwole 2 zan, li vini 23 952 dola. Pandan 2 zan, se si w ap viv nan peyi a legalman, selon gouvènman an. Depi aprè 7 out sa, jij lan te pran desizyon pou yo kapab kanpe TPS la, ebyen nou te wè ke kote ICE li menm li te kòmanse ap voye lèt bay chak grenn imigran lakay yo pou yo kapab prezante nan biwo a. Epi lè yo rive nan biwo a, yo di yo yo gen 2 chwa. Se swa ke yo depòte yo oubyen yo asepte pou yo kapab mete GPS la nan pye yo. Ben, nan ka sa a, yo oblije, pa gen chwa, genyen ki pran desizyon pou yo ale, yo depòte tèt yo, e genyen tou, lòt yo, yo menm, yo pran desizyon, yo chwazi pou yo asepte mete GPS la nan pye yo. Gen anpil Ayisyen ki chwazi pa asepte GPS la paske yo twouve ke imilyasyon sa a twòp. Yo wè ke si yo te lakay yo, yo pa t ap resevwa jan de fòm imilyasyon sa a. Men nou menm n ap di, èske se yon bon chwa yo fè? Èske se konsyaman yo deside yo chwazi retounen Ayiti? Nou menm nou kapab di ke Ayisyen sa yo ki chwazi ale a, se kapab yo pa santi yo kapab sipòte avèk jan de imilyasyon sa. E yo pa abitye avèk sa. E non sèlman sou, n ap di ke moun sa yo ki deside ale Ayiti a, kòman e kijan Leta ayisyen li menm li prepare pou l resevwa moun sa yo ki tounen an? Èske Leta ayisyen li menm li panse avèk Ayisyen sa yo ki ale a? Se kesyon sa n ap poze tèt nou jounen jodi a. Bon, m pa konnen si gon moun ki ka jwenn repons la. Men, n ap poze tèt nou kesyon, èske Leta ayisyen li menm, kisa li di nan ka sa a? Ayisyen sa yo ki chwazi depòte tèt yo, ki chwazi retounen lakay yo. Gang k ap dirije, gang nan ka di Leta, men espas sa pou pa pile l. Leta pa ka mete pye l ladan l non, paske se gang k ap dirije Ayiti. Anben jounen jodi an, moun sa yo menm ki deside ke yo pran, yo ale lakay yo, se pa ale yo santi yo ta ale vre, paske yo konnen ke Ayiti pa bon vre. Ayiti pa bon, paske tout kote, tout kwen nan kapital la sitou, se gang k ap dirije. E gen anpil pwovens yo tou, gen anpil lòt depatman yo tou, nou wè gang yo menm yo kòmanse ap fè aktyalite nan depatman sa yo. Sa vle di se la pou wè ke moun ki Ayiti yo menm y ap rele pou gang, e vwala ke ou menm ki andeyò de peyi an, e ou menm ou chwazi retounen nan peyi a. Sa vle di ke se pa yon, moun sa pa tounen volontèman. Konprann? Li oblije, pa rapò avèk jan de imilyasyon l ap pran, li oblije asepte retounen nan peyi l, paske l pa t abitye avèk jan de imilyasyon sa yo. Tout Ayisyen sa yo ki t ap travay legalman Ozetazini, ebyen, jounen jodi a, yo ba yo 2 chwa. Swa ke yo chwazi depòtasyon oubyen yo chwazi resevwa braslè a. E n ap gade pou n wè, gen anpil ki chwazi resevwa braslè a nan pye yo. E n ap gade pou n wè nan zòn ki rele Springfield, Ohio, e nan tout kominote Ohio a, moun sa yo ki te gen TPS, nòmalman yo resevwa lèt envitasyon nan men ICE pou yo kapab prezante nan biwo imigrasyon an pou yo kapab resevwa braslè sa a pou yo kapab mete nan pye yo. E se yon obligasyon li ye pou yo vin siyen, swa ke yo chwazi siyen depòtasyon yo, oubyen yo chwazi siyen pou yo kapab resevwa braslè a. E aprè sa tou, yo vin ba yo yon obligasyon aprè sou 30 jou pou yo kapab prezante nan biwo a ankò pou yo kapab konnen ki rès pwosesis yo genyen avèk braslè sa. Si gon desizyon k ap pran, jiskaprezan nou poko konnen, èske se retire y ap retire yo oubyen non. Daprè sitwayen sa k ap viv Ohio, li menm li jije ke se yon ak de imilyasyon totalman ki fè ke yo mete braslè sa yo nan pye Ayisyen yo. Gen plizyè rezon ki fè yo mete braslè nan pye imigran yo. Imigran sa yo, yo t ap viv nan peyi a legalman pandan plizyè ane. Yo pa chwazi mete imigran sa yo nan prizon paske yo te gen tps, men tps la vin fini. Men, pou le moman la yo anba kontwòl ice. Se ice k ap ba yo kontwòl. Atravè imigrasyon, li ba yo yon obligasyon, li mete yo sou siveyans pou kèlkelanswa kote yo fè pou yo anba kontwòl ice. E non sèlman tou, yo gen yon distans yo dwe ale. Yo pa dwe travèse state san otorizasyon ice. Kèlkelanswa kote yo prale, si se nan lòt state, yo dwe mete ice okouran depi davans. E nou ka wè, kominote nou an, li vrèman, vrèman, vrèman fè yo mal nan sans sa a, paske yo santi ke yo vrèman imilye. Gen anpil nan Ayisyen sa yo ki di ke yo te vin Etazini pou yo te vin travay, pou yo te kapab pran swen fanmi yo, pou yo te kapab vin chèche yon lavi miyò, men lè yo rive isit, se bipè, se braslè ke yo mete nan pye yo, ke yo fè yo konnen ke yo pa fè zak kriminèl, yo pa fè okenn bagay ki mal, yo pa vyole lalwa, yo di ke pou ki rezon yo oblije mete braslè sa a nan pye yo. Ice li menm, li mete braslè sa a nan pye yo pou l kapab kontwole yo, pou kèlkelanswa kote yo fè, pou yo kapab kontwole yo. E kòmsi yo pa bezwen mete yo nan detansyon, men yo chwazi mete yon braslè elektwonik nan pye yo pou kèlkelanswa kote yo ale, pou yo kapab gen kontwòl moun sa yo. A vle di ke yo p ap bezwen mache al chache moun sa yo, men yo gentan konnen chak grenn moun, men kote yo ye. Ebyen, nou wè ke nan plizyè state, nou wè ke anpil arestasyon te fèt nan semèn pase yo. Anpil arestasyon, se pa sèl Ayisyen yo arete, gen anpil, anpil, anpil arestasyon ki fèt nan plizyè state, nan anpil state, gen anpil arestasyon ki fèt nan moman yo la k ap pase a la. E si sa koz anpil laperèz, anpil laperèz nan kominote ayisyen yo. Pandan ke tps la li menm li koupe a, yo mete entèdiksyon pou konpayi travay yo asepte moun sa yo travay nan konpayi yo paske yo pa gen aksè travay paske tps la koupe. Yo tyen aske si ke konpayi sa yo asepte moun sa yo ki te gen tps la, li asepte yo travay, ebyen gen gwo sanksyon k ap pran kont konpayi sa yo. E nou wè ke nan moman yo la, yo antre nan tout konpayi, yo antre nan kay, yo antre nan makèt, yo antre nan laundry, yo antre tout kote, y ap chache imigran ki ilegal pou yo kapab arete yo. Ou menm ki nan lari an la, ou menm ki te gen tps nan men w, ke ou pa genyen, ou pa genyen lòt estati, se pran prekosyon nan lari an, pridan nan lari an, gade kote w prale, pran prekosyon avan w sòti, gen kontwòl lari an pou w kapab pa viktim. E w ap wè ke yo pa fè esepsyon, non sèlman yo pran Ayisyen e yo pran tout lòt nasyon yo tou. Sa vle di, ou menm ki te gen tps, se pran anpil prekosyon nan lari an, si ke ou pral chèche lavi pou fanmi an, ale chèche l, si w pral regle yon aktivite, ale chèche l, men aprè sa, tounen rantre lakay ou. Gen anpil moun ki di konsa yo pa pran moun ki fè azil. Non. Depi ou te anba tps, ou te fè azil, paske majorite moun ki fè azil, yo te genyen tps. Se sa k fè, w ap wè ke yo voye lèt bay majorite moun sa yo ki te gen tps, malgre ou te fè azil, ke ou pa t fè azil, depi ou te gen tps, yo jije ke ou pa gen rezidans, ou te gen tps, yo voye lèt envitasyon ba ou pou w kapab prezante nan biwo a. E osito ke ou prezante nan biwo a, e yo fè w konnen ke si ou vini ou pa asepte braslè a, se yon depòtasyon imedyatman. Swa ke yo ba w yon ti monnen, yon ti monnen ki evalye a 2600 dola, epi plis y ap peye tikè avyon pou ou, pou w chwazi depòte tèt ou volontèman, oubyen ke ou asepte braslè a. Sa vle di se de chwa sa yo ou genyen, pa gen lòt chwa ankò. Sa vle di ke se youn ladan yo pou w asepte. Si w pa asepte braslè a, imedyatman y ap pran w, y ap depòte w. Gen gwo desizyon ki pran la pou tout imigran ki pa pale angle epi ki pa gen rezidans, ki pa citizen, pa kapab kondi kamyon. Yo fè l yon fason pou kapab fè ameriken yo jwenn travay nan peyi an olye ke se imigran k ap travay. E se sa ke yo fè konnen. E nou wè ke gen anpil ayisyen ki te kite peyi ke Brezil, Chili, Ajantin, Meksik, yo te kite peyi sa yo, e non sèlman tou, anpil ayisyen sa yo menm yo te gen dokiman nan peyi sa yo, e vwala ke lè y ap travèse yo menm nan fwontyè a, ki se Rio El Grande, yo jete tout dokiman sa yo pou isit ka pa jwenn dokiman yo te genyen nan peyi kote yo t ap viv la. E anpil nadan yo, nan moman la a, parapò avèk jan sitiyasyon an ye nan peyi Etazini, e gen anpil ki regrèt, ki di ke yo vrèman regrèt dèske yo te jete dokiman yo, dèske yo pa t konsève dokiman yo, yo te kapab tounen nan peyi kote yo te ye deja. Gen gwo desizyon ki pran pou tout imigran sa yo ki t ap travay anba tps e kounya yo vin pa gen aksè travay ankò, yo vin ilegal, ebyen konpayi sa yo nòmalman yo genyen dwa e yo gen devwa pou yo kapab pran ameriken pou yo travay nan konpayi sa yo ki pou ranplase imigran. Yo fè l yon fason pou tout ameriken kapab travay nan peyi an pou se pa imigran k ap travay, si gen yon pou benefis ki pou vini, se pou li vini an favè dè ameriken. Plis pase 350 mil Ayisyen pèdi opòtinite travay yo. Plis pase 350 mil Ayisyen pèdi stati tps yo. Moun sa yo, yo vin pa gen aksè pou yo travay. E ice li menm, li pran desizyon pou l depòte moun sa yo. E n ap gade ann Ayiti, ann Ayiti, se gang k ap fè aktyalite, se yo menm ki dirije kapital la, se yo menm ki pran kontwòl kapital la, kapital la pa sou kontwòl leta, se sou kontwòl gang li ye, se yo menm k ap koupe rache. Avèk tout moun sa yo, si yo pran desizyon pou yo depòte yo tout bon vre, gen anpil nan moun sa yo ki pral pèdi lavi yo. Paske Ayiti se gang, avan moun nan rive lakay li, li gen dwa pa menm rive lakay li, gang gentan elimine l, gang gentan pran lavi l. Paske Ayiti, leta pa gen kontwòl peyi a. Se gang ki gen kontwòl Ayiti nan moman n ap pale a la. Se gang k ap dirije. Tout kote w pase, ou jwenn yon pakèt, yon pakèt nèg ame. Y ap fè kèt, y ap fè resèt nan men tout kamyonèt, tout chofè bis, tout kote yo pase. Kèlkelanswa ou te gen yon ti biznis tou piti, yo vini pou yo fè, pou yo fè, pou yo pran lajan nan men w. Tout kote w pase, tout kwen ke w pase Ayiti, y ap fè resèt. Nan yon peyi konsa, kòman w pral viv? Ou menm ki te gentan abitye nan yon peyi etranje. Gen anpil ladan yo se Brezil, se Chili yo soti. E yo vini Amerika yo fè yon pakèt ane. Kòman yo pral viv sitiyasyon sa a an Ayiti? Kòman yo pral viv li? Tout kote w pase se gang k ap dirije. Chak kote w pase se ou wè ou jwenn yon gwoup, yon gwoup ame, yon gwoup nèg ame, byen ame ankò. Kisa yo ye? Yo pa lapolis. Yo pa, yo pa nèg k ap bay leta sèvis. Se nèg, se nèg, se nèg gang ki ame yo ye. Ebyen nan ka sa, kòman ou menm ou pral santi ke w ap, kòman ou pral viv? Ou menm ki dezabitye avèk bagay konsa. Ou gen dè e dè zane ou kite yon peyi konsa. Epi, parapò avèk jan ou te kite l e parapò avèk kounya a, se de bagay diferan. Kounya li vin 4 fwa pi mal. Ayisyen ki nan Ohio, pandan tps la li menm li pran fen an, yo menm y ap chache yon mwayen pou yo kapab kouri dèyè laperèz, kouri dèyè tristès. E nan moman yo genyen obligasyon pou yo kapab pran swen tèt yo, pou yo peye bil yo, e nan moman ke yo pa ap travay. Sa vle di sitiyasyon an vin vrèman konplike pa rapò avèk jan de ka tps sa. E w ap wè ke pa rapò avèk lè yo fin depòte mesye dam sa yo, e lè yo rive Ayiti, kisa yo pral fè menm? Mwen ta renmen konnen kisa yo pral fè.